Pa gen moun ki pa gen pwoblèm, so nou bezwen ti relaksasyon. Ogmante mizik la volim paske m bezwen. Kisa w panse m ap di? Konn pou veye ti nèg la ki te pati lòt kote a. Se sa k ap travay lakay la, ya. E sa misye fè pou ti nèg la? Li te mete l deyò apre sa. Li te mete l. Oh, bonswa medam. Bonswa. Men moun yo. Sa k pase? Oh, bon, cheri. Sa k pase? Bon, sa limena sa gen tan vini, sa k pase? Oh, ki wè fi sa piti? Depi nou mare fè konsa fè bon ti dèyè. E mari yo panse yo mari yo fin kwè nan ale anyen. Wè ti sa m pa vle wè. Sa? Li gen mari l nan kay, li gen lòt nèg deyò epi ki moun ou konnen l ap pran? Bon zanmi mari l. Sa pa ka stil mwen mwen menm, li pa ka baz mwen. Okipe l, okipe l. Wè l wè m la, li konn sa l ap fè. Okipe l. M pa di sa menm pitit kò mwen. Mwen byen konsa. Mwen la pitit ou konnen. Nou la. Sa k pase menm? Sa w gen w bèl konsa, pa di w gon nouvo menaj non? Pa Comment ça va? Yo natural. Ban m nouvèl ou non, manman. Sa w bèl konsa pitit. Pa di m ou gon nouvo nèg non. Nenpòt bagay ou konn pou yo te fè. Mezanmi pitit. Di mesye sa w fè. Hola, merci à tous. Pitit ban m zen. Nou pral pale. Ou konn lè fiyanse m nan, m t ap pale w la. M gon bon zanmi. Ou konnen ti dam m te rakonte w de li a. Ti dam nan ka. Dam ka pitit. Li ekri nèg la sou Facebook. Men ann kite misye, m pa ka nan bagay sa yo ankò pitit. Wi pitit, bagay konsa wi ou konnen. Hey, pandan se tan m gon bagay nou pral pale. Ki fi sa pitit? Kote w jwenn li zanmi? Depi kilè? Bon m esplike w. Mwen ti dam sa tout pale ansanm avè m la, e zanmi pa m. Bon zanmi pa m. Li vini, l ap esplike m ke li kouche ak mari l, mari l bay, se yon kal sapòt. Pitit ban m di w tande wè, li di w kite a nèg li a se pa vre. Wè nèg sa, nèg sa travay di pou l okipe manmzèl. Manmzèl tèlman pa bon. Ah, mwen m sezi m wè se sèl sa. M sezi m wè se sèl sa. M sezi. Sa ou pa manke sanwont. Mwen m sezi m wè sistèm sa. Gracias. M sezi m wè sistèm sa. Mwen m kontan w anpil wi baz. M kontan w anpil. M wè w vin fò, vin fò, vin fò. Ah, ou konnen fò. Gen lòt bèl travay non. Mwen tèlman sezi bagay sa. Waw. Ou konnen moun legliz m ye, m pa ka nan men gen de bagay nou pa ka wè fò n pale, m tande pastè a di yo depi yon moun ap fè tripotay li p ap sove, men gen de bagay fò n ka di yo. Men ti dam sa, li tèlman chanèl, tout nèg li wè l renmen. Mezanmi medam, nou tèlman t ap pale byen de ou la. Nou tèlman renmen w. Nou tèlman renmen w. Nou t ap di mizè w pase, nou tèlman renmen w, mwen menm tou, mwen menm tou. Donk, m t ap gentan vini wi, se ke mennaj mwen te rele m, li di m li bezwen m genlè n ap tou fè wout ansanm. Enben, n ap ale ansanm. Men ok, medam, kenbe la. Kèt mwen si, kot misye, manzè fè la menm? Kèt, kèt men. Kot manzè fè la? Dat m ap tann li la. Kèt. Ah, gad yon bèl kay m achte pou li non. Yon ti fè m tout bagay. Fè m gentan marye avè l dja. Waw. Bonswa, mesye. On lòt fwa ankò. Dakò. Mezanmi, ou konnen cheri a. Epi, Dat m ap tann ou la, men bèl kay m achte pou ou. Bebe, cheri a. Pa ta swete pou fè m bagay ou te fè m nan, non. Ou konnen bebe, m pa fò sa. Se menm bagay sa m ap remèt ou si ou fè m bagay la, m ap remèt ou. Fò nou marye. Ya bebe, m p ap fè sa ankò. Dakò cheri. Dakò. Ebyen, ann ale. Ann ale. Dakò. Yo, yo. Sa fè la menm? Sa k gen la menm? Yo, k ap non. Ah, m pa santi byen menm. Vin la, m pa santi byen. Yo, m gon sipriz pou ou, nèg. Ou gon sipriz pou mwen? Gon sipriz, wi. Ale la menm. Sipriz, monchè, lè m di w sipriz, ou panse sa mwen. Bon, m ap mal pase. Depi maten m pa manje kounye a w vin pase m nan jwèt. Yo, ann ale, m di w gon sipriz pou ou. Ou gon sipriz pou mwen? Wi, ann ale. M pa kwè, m pa kwè. Ou pa wè m nòmal, m pa w ap pase m nan jwèt. Ann ale, monchè, ann ale. Ok. Antre monchè, antre monchè. Kote w ap mennen m la? Antre monchè, antre. Kote w ap mennen m la menm? Kote misye ap mennen m la? Antre monchè, antre. Antre, antre. Ou wè bèl kote. Adje! Ou wè bèl kote. W ap frape l. Kiyès sa? Oh! Oh! Ou pa t sipoze mennen m la, monchè. Ah, si m konnen lè w ap mennen m pa vini paske misye m sonje misye. Chita, mesye, chita, mesye. Chita, chita. Alo? Bonswa zanmi pa m, kòman w ye la, anfòm? Ya, m pa pi mal non, m pa pi mal. Anhan. Lakay la m ye wi, kouche m kouche, donk ou konnen pou kò m lakay la, m fè yon ti kouche. An bon, w ap vin wè m jodi a? Ebyen ok zanmi pa m, donk m ap tann ou, ou mèt vini. Dakò cheri. Ya. Bon, m di w, sa w te fè a ou pa t sipoze fè l. M di w m ap esplike w. Èske misye pa ba w prèv ou pa wè tout bagay? M te di w sa w pa t kwè m. Non, men, m pa t panse se yon konsa bagay yo ta ye, men. M pa panse sa, m pa panse sa menm. M pa gen pwoblèm menn paske tout moun ka fè erè nan lavi. Yo, ban m chita bò kote w la menn. Non, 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 pa bezwen chita monchè. Oh, ou pa bezwen chita menn, ou pa bezwen chita menn. Nou pa zanmi ankò menn? Nou toujou zanmi men m pa, ou konn sa m di w la, m pa tèlman tolere w, m pa tèlman tolere w. Èske w ap retounen nan travay la? Non, m pa prete. Yeah, menm misye wè, menm misye pran konsyans. M ap pran w wi menn, pou travay. Mwen pap tounen. Sa fè misye te ka fè mwen. Alèz. Menm jan ou wè ou pat kwè misye a. Paske, bon, tout bagay ka rive menm moun, ou ka fè m li tou, èske ou konprann? Padone m monchè, padone m menn, padone m. M padone w men m pap ka tolere w. Padone m monchè. A men monchè, m pat, wè si m te konnen la misye t ap mennen m, m pa t ap rete. M pa t ap rete, m pa t ap vini non, eskize m, m pa t ap vini non. Se paske misye di l gon sipriz pou mwen. But m pa eseye minimize sa paske misye bon zanmi m li ye. Misye bon zanmi m li ye. A men kisa ki fè m pa ka rete non. Hein? M pa bon zanmi w. Ou bon zanmi m. M pa ka rete tande nèg. M pa konn lave non monchè. Bebe. Ou ka devine ki moun ki te la avè m lan, ki t ap pale avè m lan? Non, m pa konnen. Ou pa sonje ti patnè lè m te rete nan kay anba a, ki t ap travay avè m nan, ki te vin mande pou ou? Sa l te vin fè? Ah, pou ou l te vin mande, m pa konnen. Pou mwen? Wi. Bon. M al fè yon kouche anndan. Dakò? M al kouche. Ebyen dakò cheri, m ap vini donk gen 2 zanmi k ap vin wè m la. Ah, pitit, ou tande lè yo di w pran zen. Kisa? Se kiyès? Oh, medam, kòman nou ye? Kòman w ye? Mwen anfòm, sa fè anpil tan. Wi, antre non, medam. Ou konnen, pitit, nou pran pase w. Mezanmi, kay pou nou, medam, nou mèt antre fè sa nou. Oh, m chita, ou menm? Mezanmi, kòman nou ye menm, medam? Nou la, ban nouvèl ou non, manman. W ap byen pase a mari w la. Kote sa? Bon, kisa pwoblèm? Ki pwoblèm, sè? Pwoblèm sa, sè? Ou konnen, an kisa m bezwen yon konsèy nan men nou, medam? Ki konsèy li ye la? Paske, ou konnen manman m te fòse m pou m marye avè nèg sa. M pa renmen l vre. Epi tou, ah, ban m yon konsèy, medam, paske m pa gen pwoblèm. Pale avan, paske Pa grav non, pitit. E konsèy l ap mande. Bon, sa m ka di w, sè m, ret a mari w. Se sa m ka di w, senpleman. Ret a mari w? Wi, se sa m ka di w. Ou ban m yon bon konsèy. Pitit, bon m di w. Ok, èske se yon lòt nèg ou wè ki fè w pa renmen mari w ankò? E pa lòt nèg non, se ke m pa renmen l, m pa renmen l. E fòse yo fòse m marye avè l. E pa paske m renmen l vre. Èske l pa pran swen w? Li pa ba w tout sa w bezwen? Men ou pa konnen yon moun ka bouke ba w sa w bezwen pandan w pa renmen l? Fò w fòse renmen l. Bon, m di w, wè nan tan sa cheri. Ou di m ou jwenn yon lòt nèg ke w renmen. Ou konprann, pa di paran. Paran pa t ap janm fè yon bagay ki mal pou pitit li. Ou konprann sa m di w? Non. W ap oblije fòse renmen nèg ou. Wè nan tan sa la, sa w gen ou gen nèt, tande. Epi bon m di w, si se yon lòt moun ou genyen, di nou sa. Oubyen si se yon lòt moun ou wè w renmen, epi w di sa klè, pou m byen konprann ou. Cheri a, se yon konsèy m mande w, ok? Se yon konsèy, m pa di w li pa t byen viv avè m, ni l ap byen, ni l ap mal viv avè m, ok? Donk se yon konsèy m ap mande w, ban m yon konsèy silvouplè. Paske m pa wè anyen pou m fè, e fòse yo te fòse m marye avè l, e pou bagay m te vle fè. Silvouplè, si nou ka ban m yon konsèy, ok? Tracy, oh. Bagay yo dwòl. Enben, kòm se son konsèy ou mande nou, Tracy gentan di w ret a mari w. Mwen menm sa m ka di w, men sa pou fè. E ou menm, pandan se tan w di konsa, nèg la, ou pa renmen nèg la, ou menm ki jès ou fè tou? Èske. Pale non, medam. Oh, e ou ka pale, w ap di nou pale. Paske nou prese nou pral ale. Men yon konsèy m mande nou, nou pa di m anyen, m tande son pakèt pale. Nèg ou e nèg ou li ye, nou pa ka di w anyen. Nou pa ka di w anyen. Nou menm zanmi sa yo e konsa nou ye. Depi yo mande nou yon konsèy, fò nou fè yon pakèt bagay, pale anpil. Yo mande nou yon konsèy, fò n ap mande si nèg la byen viv ak si l mal viv. Donk se yon konsèy moun mande nou, ok? Bon pitit nou pa prete tande, nan yon lòt fwa. N ap vin ba w konsèy yon lòt fwa. Ebyen dakò, ebyen mèsi. Mezanmi nou ta kite m al kondi nou. Nou pa bezwen ale, nou prese. Ebyen dakò. N ale Tracy. Sa konsa l ap bay la? Pitit. An nèg la ap okipe l, ba l tout sa l bezwen. Epi, wè nèg sa. Li mèt, l ap, yon lòt fwa m ap pran l nan men l. Li mèt dèyè l, okipe l. Medam sa yo resi ale. Pou mande medam yo yon konsèy, donk pou yo ba w yon konsèy se anpil pale anpil y ap fè. Ok, m konn sa m ap fè. Donk, li m renmen, m konn kote l ye. M konn sa m ap fè.